Doudou cheri, m tèlman damou w anfen. M pa konn kòman m fè renmen w konsa non papi. Oh waw, m santi m ap viv. E konsa pou mwen tou wi Linda. Mwen m depi m wè on segond pase la ou pa bò kote m la, mwen m gentan santi m malad wi. M gentan pa alèz wi mwen menm. Papi please, fè on jwèt ansanm avè m, m anvi jwe. Ok, pa gen pwoblèm Linda. Linda ban m poze w on kesyon. W a reponn? E Linda, si yon manman pa ka fè pitit, èske pitit li ap ka fè pitit? Sa pral depan cheri. Si pitit la pran bò kot manman l, li p ap ka fè pitit. Men si l pa pran bò kot manman l, l ap fè. Ki mòd kesyon sa tou Dodo? Bon moun nan pa ka fè pitit, kote l jwenn pitit sa? Ah Dodo toujou ap fè moun fè grimas, w ap fè m enbesil wi. Woy men Linda di m enbesil, men Linda di m enbesil. Linda, konsa w jwenn anndan m rapid pitit. Ou jwenn anndan m rapid wi, ou jènjan. Ah ah! Linda, yo pa pale w de Dodo. Yo pa pale w de Dodo. Franchman si yo te pale w de Dodo, ou pa t ap janm fin di sa w di a la non. E sa wi m rayi a gwo sore a, gade figi l. Nèg Latibonit sa yo toujou sou fè gwo souf. Wi m gwo souf menm wi sa k genyen. M gwo souf menm wi. Vye mango fil kraze. Kòman w fè miss bouden w di tankou e miss bouden bèf kalezo. Tankou ou menm la èske w reponn lè y ap pale de gason? Non Linda m p ap reponn. E ou k pou reponn e ou k gen glande nan fouk ou. E ou menm ki gen bout glon nan fouk ou. Anhan e pa ou k gen melyant nan fouk ou Linda. Oh oh Linda paske w nan fwote a Magalie a la pa panse e gason ye pou sa non. Epi ou menm pito w pe nan zòrèy mwen an la wi paske m ka kenbe w m fann ou a kout pwen. Woy Linda ap ban m kout pwen. Linda a sant ou Linda a sant ou moun kote w soti a m konnen nou byen wi ou pa wè nou prete telefòn Rutshelle la panse m pa t ap konnen. Epi tou Linda m potko fin fè womans lan non vin asou kabann nan m pwolonje l ba ou. Baba.